Cheri, ou pa bezwen pè. Nou gen anpil pwojè, donk nou konte reyalize tout. Ou mèt fè m konfyans. Ok cheri? Ok. Ou mèt fè m konfyans. Men cheri, ou konn yon bagay? Kisa cheri? Jou mwen renmen avè w ta kite m ap tiye tèt mwen. Non cheri, l pap rive non, m pap kite w. Jou mwen renmen avè w kite, m ap tiye tèt mwen paske m ap wè lavi san sans, p ap gen anyen ankò, m ap oblije. Non cheri, ou p ap rive la. Ou p ap rive nan pwen pou ta tiye tèt ou. Cheri, depi w wè m di w. Ou mèt fè m konfyans. Paske m tèlman renmen w, m tèlman. Fè m avè w konfyans. M pa vle pèdi w, kòmsi si mwen avè w pa ansanm ankò, m pa gen rezon pou m pa viv. Ou mèt fè m kredi a cheri. Ok. Ebyen ok. Dakò cheri. Shit mesye, dat sa map tann manzè la mesye li pa janm parèt menm. Oh shit mesye, banm fon eseye rele l tande. Kèt! M pa jwenn li, men kòm li te di m lap vin la, banm tann li. Baby. Mwah. Gen la menm. Mwen depi dat ou mete m kanpe map tann ou la. Wi menm. Solèy la pase sou mwen la, tèlman m tann ou la. Se konsa n tap fè cheri. Oh shit. Mwah. Ou bèl anpil wi. Mèsi. Sa sa regle menm. La, la menm. Ou wè m pat vle bare kòb la pou ou a menm. Toujou konsa. Ou wè pa madanm mwen ye? E pa mwen k mennaj ou? Sa k fè w pat voye l pou mwen la ankò cheri? Ou konnen m te gen yon ti bagay m t ap regle, sa fè m pat voye. E pa madanm mwen ye? Pran mennaj mwen ye, e pa sèl mwen w genyen? Ok bebe. Ah oh. Pran sèl mwen w genyen, konnen w fè bagay sa, ou konnen papi w pa ka bay. Ah mèsi. Ou bèl wi cheri. Ah ou konnen, ou konnen. Nèg ap fè efò. K ap boule lajan, eh. Ah, ok. Gad yon kaka. E pa manzè, oh. Madanm mwen an, wi. M gen moun ap di ki moun yo pou gon fanm pou kò men yo bay manti. Resi gon fanm pou kò. Kyèt! Sa m ta fè la? Ban m rive. Merci chérie. Merci. M pa konprann. Ma femme? Chérie. Sa e pa patnè k ap travay la kò a ti chéri non. Sa w ap di la konsa menm? Mennaj mwen an wi. Mennaj ou. Yo pa sa nan ou tande menn. Chéri vini oh. Pa manyen m. Oh oh. M kwè mwen te di w sa. Ki mennaj ou oh. Bebe. Ki gen oh. Sa w gen la? Sa m se pou ou? Zanmi m li ye nan ou ta m kwaze avè l. Fèmen bouch ou m ap pale. Mennaj mwen la men mennaj mwen. M pa t di w e mennaj mwen l te ye. M di w e zanmi m, zanmi m li ye cheri pa okipe l bebe. Bebe. E sa w fè m? Men mennaj mwen, m te gentan di w m gen mennaj deja. E fanm Pòtoprens pou ta ye machè. Cheri vini bebe. Ban mwen esplikasyon nan sa ke la. Bebe zanmi m li ye nan wout la m kwaze avè l epi tou m jis ap pale E pa mwen makrèn w te ye. Kòman sa cheri? W ap pati de jodi a? Pa mwen menm. Bliye nimewo m, bliye kote mwen. Epi lè w wè m nan lari fon kout gidon tande. Kote m pran la? Penda pa bon non fò m manyen kite Penda wi. Uhmm fò m kite Penda. Wi chérie. Sa vrèman fè m plezi wi. M te tèlman anvi wè w. Waw. Wi wi m te fè sa wi. Uhmm. Chérie talè m ap rele w aprè. Ok. Gyèt! E pa Didi wè m ni kouri. Didi! Didi! Oh! Didi! Pa Didi wè m. Didi e pa wè m kouri Didi. Kòman w ye la? M la wi. Sa w gen la Didi fò se di konsa? Bon, mwen te di jou m kite w touye tèt ou. E pou sa w ap kouri a? M panse nan zonbi m pran.